Biznis sou entènèt se, chak moun gen pwòp definisyon pa yo pou li. Gen moun ki travay nan domèn consulting, gen moun tou se pwodui fizik yo deside vann. Gen moun tou ki se content creator, gen moun se yo fè sa nou rele email marketing, gen moun tou ki se affiliate marketer yo ye. Li pral depann de sa ou vle fè. Paske ou pa oblije ap fè menm bagay avèk tout moun. Ou ka chwazi pwòp nich pa w, ou ka chwazi nan ki domèn ou vle kreye content, ou ka chwazi ki domèn ou vle eksplwate, ki pwodui ou vle eksplwate. Youn nan bagay m ap ankouraje nou pou nou chèche lòt moun ki nan menm domèn nan e, you know, pale avèk moun sa yo, poze kesyon. Gen moun tou k ap chèche menm bagay lan. So, si nou mete tèt nou nan pozisyon kote lòt moun ka jwenn nou and, you know, chèche fè patenarya ansanm avèk moun ki deja nan endistri an, gade kòman nou ka grandi biznis nou. Entènèt la bay opòtinite a tout moun. So, se ou menm ki pou mete tèt ou nan pozisyon kote ou ka grandi. E tout moun pa gen menm chans. Gen moun ki grandi, you know, as soon they start something, boom, it happened for them. It might not be the same for you, but it's okay. Men sèl sa m ap ankouraje w, se kòmanse. Pa rete ap procrastinate pou di, ok, demen m ap kòmanse sa, m ap gentan fè sa, m ap gentan fè sa. Ou pa konn demen. So, si nou gen opòtinite jodi an pou nou kòmanse yon bagay, e fè research de li, pale avèk moun, epi ann avanse. E yonn nan bagay mwen ankouraje nou jounen jodi an, entènèt lan se li ki ofis nou. So, lè n pale de ofis, nou konnen nou bezwen yon website ki pou reprezante biznis lan. Se pa senpleman pale nan bouch, mete la, di ok, nou gen yon biznis, men alèd de website nou, moun yo pral konnen vrèman kisa nou fè e kòman yo ka jwenn sèvis nan men nou. E m ap ankouraje nou, si nou poko fè sa, make sure biznis nou register. Pa kòmanse yon biznis just di, ah, m fenk ap kòmanse, m pa gen yon bidjè, m pa gen lajan. Men, si sa n ap fè a pou l vin yon biznis serye, se nou menm ki pou ba li tan, you know, envesti ladan l, and then pran l serye. E si nou pran l serye, lòt moun tou ka pran nou serye. So, si nou pa envesti nan tèt nou, nou pa envesti nan biznis nou, se gade n ap gade, nou wè ane ap pase e nou pa regle anyen k serye. So, travay sou tèt nou, travay sou biznis nou, se sa m ka di, and the rest is history. Menm si se yon sèl kliyan w genyen, make sure ke nou travay pou kliyan nou yo, make sure nou bay sèvis de kalite ki ka pèmèt lòt moun tou vin pran sèvis nan men nou. Se sa, fò n konnen se yon brand n ap bati. N ap bati yon brand, you guys are building a name in that space, nan whatever space ou jwenn tèt ou jodi an. E se sa. So, moun ki vin pran sèvis nan men nou, make sure yo satisfè avèk sèvis lan. M konnen tout moun ka di, oh, ou pa ka satisfè tout moun, men sa m ap mande, se pou nou fè le maximum, fè tout sa k posib pou nou make sure ke kliyan nou yo satisfè. Se sa ki pral pèmèt tou nou bati yon bon repitasyon nan biznis nou. It's not always about money. M ap toujou di sa, pa kòmanse biznis pou nou, as a way pou nou di, ok, m pral rich, men kòmanse yon biznis pou nou rezoud yon pwoblèm. Paske jodi a, moun ki fè plis kòb yo, se moun ki ka rezoud pwoblèm. Gen pwoblèm nan tout domèn, gen pwoblèm tout kote. Se sa k fè m ap di nou tout pa bezwen ap fè menm wout. So, se chèche yon pwoblèm ki genyen nan yon endistri oubyen yon skill ou genyen, devlope skill lan pou ede lòt moun. E toutan ou mete tèt ou o sèvis de lòt moun, w ap toujou fè kòb. So, se jis make sure ke travay nou e pale pou tèt nou. So, pa ofri moun anyen nou pa ka fè. Si nou pa ka bay yon sèvis, pa pwomèt moun nan nou pral bay yon sèvis lan. So, m panse entegrite jwe yon gwo wòl nan sa nou ka devni jounen jodi an sou espas sa. So, Express Network la, se yon network ki vrèman laj, ki bay posibilite a tout moun vin pale, pale, pale avèk kominote nou, e kisa ou ka ofri kominote nou. Si ou gen yon bagay ou petèt ou ka ofri kominote an, e nou evalye sa w ap di an, se sa, e n ap pale avè w, n ap entwodui w nan network la. E menm jan m di nou, se yon travay ki pa fasil, men si nou deside, nou konnen sa nou vle, nou ka reyisi nan domèn yo. So, jodi a, se kisa ou genyen a ofri avèk kominote pa w la. E m panse kit ou te gen 10 moun, ou gen 20, 25 moun, so, ou deja gen yon kote ou ka kòmanse. So, pa gen moun vrèman ki pral vin retire w nan sa w ye a. Se ou menm chak jou travay e fè tout sa ki nesesè pou, you know, pou avanse. E biznis se yonn nan bagay ke mwen menm, m renmen anpil, li nan san m, e lè m jwenn lòt moun tou k ap fè biznis oubyen ki share menm pasyon ansanm avè m, sa fè m plezi. So, nou menm ki deja antre an kontak ansanm avè m, nou menm ki di, wè, m ta renmen kòmanse, e men ki ide m genyen, e mwen m di nou men egzakteman, men sa m ka ofri nou, e si nou wè sa m ka ofri nou an se yon bagay k ap bon pou nou, nou avanse, e m vle travay avèk kominote an jeneral, m vle biznis ki antre anba brand nou yo, biznis ki fè pati network nou an, se biznis ki gen long term goal, se pa moun senpleman ki jis vle, you know, fè lajan, men ki wè yon pwoblèm, epi nou, ann gade kote nou ka pote solisyon. Se sa k fè A1Q Academy, oubyen A1Q Solution, se yonn nan platfòm nou itilize pou nou, you know, bay fòmasyon nan domèn tax, nan domèn kredi, and so on. So, ou menm ki ta renmen pote yon solisyon, ou yon solisyon, yon solisyon dirab, e ann gade kòman nou ka kolabore ansanm, epi pou, you know, make sure nou push that vision, because ou pa janm konnen ki enpak ou ka fè. E sa k fè desizyon an se nan men w li ye, pa tann, pa rete tann, si se yon bagay ou gen pou fè, fè l jodi a paske ou pa konn demen. E m sonje dènyè fwa, gen yon jèn ti gason ki gen yon biznis, e li toujou ap travay, li travay di, epi nou t ap load one of our trucks, epi misye ap di, "Wow, guys, you guys are doing well," e menm jan nou t ap felisite l tou. Epi sa poko gen yon semèn pandan m resevwa yon foto, yo di m, oh, entèl mouri. You know, sa, yon mwa avan nou te gen yon trè trè bèl konvèsasyon, li t ap pale nou just, you know, sa l ap fè and so on. Lavi a, nou pa konnen. Ou wè jodi a, ou pa konn demen. Tout sa nou gen pou nou fè, fè l jodi a. Paske se sa k ap rete. Toutan n ap di n ap tann, n ap tann, n ap gentan, n ap gentan, n ap gentan pa depann de ou. Demen pa depann de ou. So, si Bondye ba w jodi a, nou konnen nou gen yon misyon, fè sa nou gen pou nou fè, paske gen moun ki ka benefisye de sa w ap fè a. Gen moun ki poko debloke, se paske ou menm ou poko pran yon desizyon. Jounen ou pran yon desizyon, ou pou kòmanse, gen lòt moun, pòt pral louvri pou yo paske ou te deside pran yon desizyon. So, m ap ankouraje w, jodi a, whatever sa li ye a, whatever sa w ta vle fè a, se pran yon desizyon. Pran yon desizyon avèk lavi w, e si w se yon jèn ki soti an Ayiti, jodi a petèt ou nan 25 a 30 an, e m ap di w konsa, bay tèt ou, pran pozisyon, epi di konsa, m ap travay pou 2 zan, e m ap bay tèt ou yon liy, epi kontinye avanse. Kontinye avanse, kit se te nan biznis, kit se lekòl ou prale, whatever sa w chwazi an, just, you know, pa rete chita ap gade, bay blag, epi chwazi bon moun mete nan antouraj nou. Gen moun ki p ap regle anyen, konsa tou yo menm tou, yo ka pèmèt ou jis chita la ou p ap regle anyen. So, si ou gen chans, w ap gade videyo sa oubyen w ap tande nou jodi an, so, nou la oubyen nou ka pale avè w, se paske nou te pran yon desizyon. Nou menm tou, nou konnen petèt gon bagay nan ou menm ou ta renmen kòmanse, men petèt ou pa gen yon moun k ap pale avè w ki pou ankouraje w, e si w wè w nan anviwònman, ou pa gen moun, ou pa byen antoure, sèl sa m ap di w jodi an, deplase. Deplase. La pa la w, deplase. E si w pa deplase, ou kontinye ap fè rebèl, sa k rive w, se ou menm k ap wè l. So, n ap ankouraje w pran desizyon pou kòmanse avèk biznis ou, pou kòmanse bay lavi w yon direksyon. Daryl Trazilino, guys, thanks for watching, e pa bliye pataje videyo nou Express Network.